kòman m te ka di l? Èske m mèt di l an kreyòl? Menm si w gen Jezi, ou still bezwen yon nèg. M t ap eseye pa. Non, sa vle di menm si w gen Jezi, ou still bezwen yon nèg, ou still bezwen gen yon kòkòt, ou still bezwen gen yon bèl fanm ki byen kanpe, menm lè w gen Jezi, ou still. Ah. Se pa yon bagay chanèl, se pa yon bagay chanèl. Leve men w di levanjil. Di levanjil. Di levanjil. Non, tande, tande. Letènèl konprann gon dimansyon, gon Letènèl konprann gon bezwen ou genyen, se le Sentespri de Dye ki pou ranpli w. Men gon lòt bezwen ou genyen, se yon kabann, se yon fanm ki byen kanpe. Sorry, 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 ah. Sorry, sorry. Ay, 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 ay. Wi, wi, wi. Letènèl konnen gon lòt bezwen ou genyen, se yon moun ki nan chanm nan avèk yon ti chemiz de nwi, epi de tanzantan. Leve men w anlè, di glwa! Gade yon moun di sa nan levanjil la tou. Gade, m ta renmen w konnen, lè w nan levanjil, fò w serye ak Letènèl. Mezanmi kretyen, fò n kite ipokrit. Ou bezwen yon nèg, w ap di ban m onksyon. Ou bezwen yon nèg, w ap di m Sentespri. Al vin devan Jezi, menm jan avèk Batime. Jezi te di, Que veux-tu que je fasse? Al devan Jezi, pa di m bezwen onksyon, di Jezi m bezwen yon nèg. Bon, gen kèk fwa n ap fè ipokrit a Letènèl, Letènèl konn dezi kè yo. Lontan, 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 gason te konn pran plezi. Se te yon fyète lè madanm yon nèg byen prezante, byen teke. Sèjousi, sèjousi, M pa janm bliye sa, m te Nouyòk, m tande de mesye k ap fè konvèsasyon. De jèn gason k ap fè konvèsasyon. Epi m tande youn di lòt la, gon gradyasyon Queensboro. Li di misye, ki gradyasyon? A papa, misye di gon gradyasyon nursing, papa. E misye di sa w pral fè? Misye di m pral pake machin mwen devan kolèj la, devan oditoryòm nan. Li di misye, men sa w pral fè lè w pake machin nan? Li di, m ap tann yon grenn. Misye di, sa w pral fè? Misye di, ou pa konprann, depi l abiye an blan, m bon. Donk, lontan, mesye te konn pran plezi yo pou y ap teke madanm yo, kounye a se yon afè de gason pa al travay, k ap mache avèk pantalon anba kè yo, pwent soulye yo tankou yon epe, tankou yon ponya. Yo p ap travay, epi y ap chache yon. M gon sèl pawòl pou mesye sa yo, shame on you. On gason k pa dakò travay, k ap chache on fi ki pou take care, shame on you. Ou se yon nèg si te gen lalwa ki te pèmèt sa, yo ta dwe arete w kòm nèg k ap deranje lasosyete.